Nou pa ka viv nan yon peyi pou n ap soufri grangou tou non Senti. Have mercy upon us. Sa k pran la? Nan do m, nan do m! Sa k pase w konsa? Nan do m! M tounen nan lè w ap fè dan kras. E vò gen nan moun do w, e vò gen nan moun do w. Ou bay nou pral vòlè ou fin awè w ap fè makak nan lari a. Mache dèyè baz. Nan pye travay ou, nan pye travay ou, mache frè. Gen dlo la. Jan m wè bagay la ye la. Bobo ki bò n ap vòlè la? Manman pitit mare. Lakou sa la, lè m antre anndan lakou a, m wè yon bouwèt. Ou pral vòlè bouwèt la? M pa, m pa, m pa fin fin bay bouwèt la non. Bouwèt la pa gen kòb ladan l. Ki pa gen kòb, pa kòb nou menm pou n manje. Demen si Dye vle n ap vòlè yon lòt bagay. Ebyen n ale. Y ap ban n kòb pou li. Anba a la depi n peze l la se ki. Y ap ban n kòb pou li. N ap ka manje jodi a nèt ale wi. Bagay la trè konplike. Etènèl. Ou vivan, ou vivan, ou vivan, ou fout pi rèd. M di w konsa, prensip, si w ap mache pou n al pran yon bagay, men nou pa annik parèt. Fò mete yon prensip tou, monchè. Ou fin a ou dedouble, e kòmsi ou k ap mennen m vòlè, pa mwen k ap mennen w vòlè a. Ou la, gwòsè w, ou pale pi fò ke gwòsè w. Ou pale pi fò ke gwòsè w. Se pa fòt ou non. M ap fè mwayen la pou m koupe grangou nan vant ou, pou nou ap radote ansanm avè m. Bat lè w ap pale fò konsa pou w pa kase an de, zòkòt ou penyen ti kouri. Dat lestomak li desann tankou yon fèy planch. M pa konnen Bondye pa t tou fè kou kase lè w te fè sou peyi a la talè a la. M ta fè tout kòb mwen pou kò m. An kounye a la, w ap lage madichon! W ap lage madichon nan bouda m! Talè, wòch la pa ka ladann! Wòch la pa ka ladann! Wòch la pa ka ladann! Kout tenis m ba ou, wòch la pa ladann non baz. Bon, m pa nan tenten sa avè w tande baz. Bon nan tenten sa avè w tande papa. Wòch la te ladann? Ou tou estomake. Men kounya la Popo, si w ale la, kòman n ap pase? Moute non frè. Epi pale piti pa pale fò bay. Ale ale. Ou ta ka avan. Oh, ou pral anvan patizan, ou pral anvan. Kòman? Ou pral anvan. E bon, jan w di pwofesè pa ka al anvan. E pwofesè yo pa ka al anvan. Se si se mwen ki pou ret dèyè pou m jere perimèt la. Men ou pral vòlè bagay la wi. E pa perimèt w ap veye, w ap veye dyamèt. Ou pa konnen lekòl mi avè w la, w ap veye perimèt, w ap veye dyamèt. Ou toujou pran pòz filozòf ou nan tout bagay. Ou toujou pran pòz filozòf ou nan tout bagay. Ok, ban m antre avè w. Epi veye w. Li fè bri ke gwosè l bay. Kenbe djòl ou santi. Ban m mouda nou. Ban m mouda. Gade, ou bezwen sipò epi w frekan. Sa l ye? Kòman w prale la? Mezanmi! Pise, pise. God have mercy upon us. Oh, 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 gade yon mò. Kwa gen lè danje wi. Ou pa daypè la tou. Men djòl ou santi. Ale santi, ale santi. Lavwa e lib, ale. Lavwa pa e lib pou ou. A vle di, lavwa pa e lib pou ou, e pou mwen lè lib. Si gon bal mawon k ap bay la, ou pa ka pran l, mwen k pou pran l. M pa ka pot nouvèl tou non. M pa ka konprann ou nan premye jou vòlè sa tou non menm. Non. Ou ridikil, ou ridikilize vòlè a nèt wi. Mèt Dyakil, mèt Dyakil, mèt Dyakil. Ou pa yon bagay nou pral vòlè chak sa ou pou fè, e mwen ki pou fè l anvan. Bon, ou pi pwofesyonèl, sa w pa ka pran devan. Mwen pa fò menm nan vòlè a non, si w pa vle fè anyen avan. Non, m pa bezwen fò. Se pou sa, m pa bezwen fò menm. Nan mouda w fout tou ret sòt, ou pa konn vòlè. Al nan lavwa lib la. E mwen pou nan do e boukliye m ye. Se ti men bouwèt la. Bagay vòlè sa, m fè sakrifis tou menm. A men ou pa konn lavi a e sakrifis li ye, fò sakrifye pou manje sòti. M tou prèt pou m ta bay. Ou toujou ap voye m anvan. Ou toujou ap fout voye m anvan. E bagay sa m rayi avè w la. Se pa moman pou n ap pale fò la non. E pa moman pou n ap pale fò, men ou pa ka voye m anvan. M pa dwe boukliye w m ye nan do m ye. Boukliye devan l ye santi kounya w pran m pou egare. Boukliye w ye, boukliye vle di bon pare kou. Ebyen grenn bal la e mwen k pou pran anvan ou pa ka pran anvan tou. Alon boukliye kapon sa. Alon boukliye kapon. Mwen m pa nan bagay, m pa nan bagay. Wi. Lè l ap pale konnen l ka fè. God have mercy. Lè w ap pouse moun w ta bat mwen nan wout la. Si e pa mwen ki te vin avè w la, kote w t ap ka vòlè bwèt sa? Se pa pou sa m mache avè w la. Fò w vin avè m. Bwèt sa kout chè, zanti. Mesye, kote n pral a bwèt sa? On fatra, on fatra m te wè nan lakou la devan la. M ta pral mete l pou ou, men genlè kawotchou a pa bon non, kawotchou bwèt la pa bon non. Fò ta leve pàn nan tou. M te ban jete vagabon mesye. Wi. M pral rache nou pak an pak la. M pral rache nou, m pral boule nou pak an pak. M pral rache nou pak an pak. Talè, te m di w. E ou fè sa tou? E ou fè sa tou? E ou vin avèk ide bagay sa ou menm? Kòman w rele? Ou ap fout gwo bòs kriyo. Ou wè ou te di m ann al vòlè? Bon ou te di m ann al vòlè. Mwen te di w ann al vòlè, mwen te di w ann al vòlè, mwen te di w ann al vòlè. Mwen, mwen, Zanmi. Anvan m mouri la baz. Anvan m mouri la, ou gen la panse m p ap tiye w la anvan m mouri. Kòman w rele frè? Mwen bon sa, Woodby m rele. Oh, misye gen menm non a ti frè m nan ki te mouri an wi. Wi. E sa k fè m p ap tiye w tande menn. Ou mèt ale. Ok, mèsi anpil wi bòs. Yo, e ou menm? Kòman w rele? Bòs sa? Mwen, non pa m se Ti Chapo, men tout moun rele m Wilby. E pa vre.